bonjou, bonswa, e mwen di nou byenvini sou chanèl Promo Maximum. E mwen byen kontan vini avèk yon videyo pou nou kote nou pral pale de peyi Dayiti, yon atis egzakteman ki te pale sou sa k ap pase aktyèlman nan peyi Dayiti, kote yo te kidnape yon elèv lekòl e te gen elèv ki te menm pran lari pou manifeste kont sa pou yo te ka libere elèv lan. Sa genlè pa t fè atis la byen, li te resi pale. Ebyen nou pral fè w tande atis la menm ki ap pale, ki pral degaje emosyon l sou sa k ap pase a. E nou mèt ret la, ret nan fen videyo a, nou pral eksplike w, nou pral fè w tande kisa atis lan t ap di a li menm. Ok, m swete ke si w menm ki pa t ko abòne, ou abòne, nou di w mèsi. Nou konnen anpil moun ap repwoche atis yo paske yo pa janm pale de peyi a, sitou nan moman sa a, peyi a ap travèse yon moman difisil, yo pa janm pale de sa k ap pase nan peyi a. Ebyen Bob Kayou li menm nou konnen se anpil atis, se yon atis ke anpil nan nou konnen. Misye resi pale de sa k pase a swit ak yon kidnaping yo te fè sou yon elèv lekòl kote anpil moun, timoun te pran lari jis pou yo manifeste, revandike pou yo libere elèv la. Bob Kayou li menm te vin pale de sa. Nou pral fè w tande Bob Kayou k ap di kisa l panse e l menm joure anpil lòt atis ki pa janm di anyen nan sa k ap pase a. Ann ale nou pral tande Bob Kayou nan yon videyo ke l te fè. Mwen menm, m mennen yon vi senp kou bonjou. M ap gade lè boujwa yo ap desann, yo pral nan biwo yo anba, yo met ponyèt yo deyò konsa sou machin nan. Gwo siga ladann y ap bay. Vit yo desann, nou pa fè yo anyen. Nou pa fè yo anyen non, nou pè yo paske yo gen siga, yo santi bon, yo met gwo pafen, nou pa vle fwote avè yo, epi nou yo bèl, yo gen bèl koulè. Epi yo gen gwo machin, nou pa janm kidnape yo. Ou pa janm tande yon elèv Union School kidnape, sa pa fèt. Ou pa janm tande youn kolèj Kanapevè, gwo kolèj yo, jamè. Men w ap toujou jwenn ti lekòl nasyonal la gen de twa grenn elèv ki ale. Poukisa? Paske se menm moun nan menm geto kote n ap viv lan, se menm yo menm k ap lonje men pran youn. Ou panse si paran elèv sa yo te gen kòb, yo t ap mete yo nan ti lekòl nasyonal? Yo t ap pot ti inifòm a kawo sa yo? Non, paske paran yo pa gen kòb, yo pran ti pitit yo, pa vle yo leve sòt pou vwazinaj imilye yo, mete yo nan ti lekòl. Ebyen ou menm ou pase pa anba ou pran l, ou mande yon kòb pou li, yo pa bay li, ou tiye l. Ou p ap janm tande yon elèv sot nan Union School pou yo kidnape l. Sa p ap fèt. Paske papa yo peye, granpapa yo peye, manman yo peye pou sa pa fèt. Nou menm ki nan geto a, se menm nou menm ankò ki pran plezi kidnape pitit moun k ap soufri anndan geto a menm jan avè nou. Mesye, li lè pou n chache kot konsyans nou ye, si l ap dòmi reveye l. Sispann desann ri Channmas al gouye chak premye dimanch pandan nou menm n ap benyen sou san. N ap tann 5 an an fini la pou nou kouri pran ling ankò al vote. M konnen gen anpil ti jèn a 1000 goud, m konn wè lè y ap fè l. Yo ba yo 1000 goud, yo fin vote, yo kouri lakay yo pran sitwon yo pase nan dwèt yo, epi yo kouri al revote ankò pou yo vote menm kalanbè yo, menm malpwòpte yo, menm kaka yo. Menm vòlè k ap kraze peyi a se menm yo menm nou pral vote ankò. Anpil atis se ti sousou yo ye, yo pè pale paske yo gen chèk k ap sot nan palè. Menm si m te gen chèk k ap sot nan palè, m t ap toujou pale paske m se yon nèg ki real nan lavi m. M p ap janm fake nan vi m. N ap fè sanblan nou p ap viv nan kaka, n ap viv nan kaka. Nou sot pase yon desanm sou fatra. Nou sot pase yon desanm anba bal kote ke nou ret lakay nou pou n manje, pou n bwè ti kremas nou an kachèt paske si n pran lari n ap pran bal. Nou chaje kò polis. Nou gen bri. Nou gen dcpj. Nou gen BLTS. Nou plen tout kalite chèf. Si n vle met yon ka. Si n vle mete fen nan sa n ap mete l. Gade. Lè w wè y ap pase konsa yo fè l. Yo pa gen wout, pa gen anyen, y ap bay bri pou yo pase. Ou pa ouvè ba yo pase, yo choute machin ou an. Ou pa konn kisa w fè pou w achte l. Malpwòpte sa ou pa itil peyi anyen, se peze bay gaz. Nou rive yon kote nou lèd nan figi lemond. Pa sèlman Ayiti, nou lèd tout kote. Mwen menm m p ap janm fè sanblan. M gen kòb m byen manje. Jodi a m leve bouch mwen pa gen anpil kòb, m lage m nan aleken. Pa janm fòse lavi a. Lè se jèn gason, jèn fi w ye, ou leve, ou jwenn, ou gen 18 an, Se met kò w deyò chache yon bagay ou fè. Si w gon monnen, envesti l nan yon biznis, l ap miltipliye. Se pa chita chanje grèf tout jounen, mete les, chanje zong nou tout jounen. Pandansetan, anba bwa nou santi kaka. Fò n rele sou kò nou jenès la. Fò n leve kanpe pou n di non. Elèv pa ka ap kindnape pandan yo pral lekòl tou grangou. Lè paran yo pa jwenn 50 000 dola pou bay, nou tiye l. Sa pa fèt mesye nou vin pa real. Real gangster se nèg k aji ak tanperaman real la. Nou pa ka pran le swen pou n ap kindnape pitit moun, tiye pitit moun pou jwèt. Pandan tout rapè, tout atis konpa, tout nèg kanpe la y ap gade. Paske pifò gen chèk k ap sot lòt kote. Pifò nan kòb kidnaping sa yo jwenn ladann. Gyèt manman nou, bann masisi, bann madivin. Leve kanpe. Di nou pa kapab ankò. Dòmi. Pa fòse lavi a. Viv a sa w genyen zanmi m. Ou di w se nèg geto, sispann kidnape pitit moun, tiye l lage sou fatra. Ou di w renmen peyi w, sispann fout moun bal pandan yo pa al travay. Paske nou fè tout tan nou ap fè kaka pandan boujwazi ap byen sikile. Pa vre? Boujwazi ap byen sikile. Tout siryen yo k plen makèt ki plen. M ret kwè nou tande, nou tande sa Bob Kayo di. Alò se la m mete yon fen, mwen di nou mèsi, mèsi paske w te chwazi gad videyo sa. N ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Mèsi.